Se youn nan pi bèl prank ke m wè nan vi m. M ap imajine si se mwen sa te rive kijan m t ap santi m. E si l te rive w tou kijan w t ap santi w. Li tèlman funny m di m pa ka pa pataje l avèk nou. Ann gade byen si sa k pral pase la. Jenòm sa, li te nan yon fèt, yo tout t ap fete ansanm. Men pyès moun pa t bwè anpil piske yo konnen yo t ap prepare yon prank. Enben misye li menm nan k pa konn anyen, li pede bwè, l bwè, l bwè jiskaske l sou paske se abitid li. Enben moun yo la, nou wè misye se pote y ap pote l menm kò l li pa ka kenbe l tankou se yon moun ki mouri. Oke, kisa y ap fè? Yo pral deplase ak misye, y ap mete l sou yon moto pou y ale nan lye kote yo pral fè prank lan. Gade byen, la a nou wè 3 moun leve misye met sou moto, epi yo pati, yo pati, yo rive kote yo pral fè prank lan. N ap gade menm pou desann li sou moto a misye pa ka kenbe kò l, se nenpòt 3, 4 moun ki leve l ka pral mete l nan chanm kote sèn nan pral pase a. Gade sa k rive. Yo rive nan sal la, gen yon sèkèy atè a, yo leve misye mete nan sèkèy la. Men depi avan misye te deja abiye an blan. Men piske se sou l sou, nou deja imajine li genyen pou l revini kanmenm. Enben, yo met misye kouche tou long nan sèkèy la. E sèkèy la gon espas, yon vit ladan l kote ke nou konnen lè y ap fè ekspozisyon mò yo pou kapab wè mò a. Donk, misye la, li kouche nan sèkèy la e tout moun vin sou sèkèy la, y ap kriye. Sa k kenbe balèn, sa ki kenbe sèkèy la, y ap kriye, y ap frape sèkèy la, bri ap fèt. Enben, ann gade. Vwala, aprè kèk frap yo bay sèkèy la, misye kòmanse revini. Misye ouvè zye l, li wè l kouche yon kote. Men pa bliye, se yon prank, sa vle di moun yo p ap kenbe sèkèy la twò di pou lè misye ap reveye pou l wè l leve, l ap ka ouvè sèkèy la sòti. Si misye kontinye ap frape sèkèy la, ap fè bri, l ap pral sispèk ke se pa mouri l mouri, l ap di moun yo mete l deyò. Men, moun yo fè eksprè yo kite sèkèy la ouvè pou misye sòti. Misye wè l ka sòti, li wè moun y ap kriye, li menm ap gade moun yo, li santi ke moun yo ka touche l e l santi l ka touche moun yo. Men pa bliye li sou. Sa vle di, li ka petèt pa enkonsyan, men nou konnen lè yon moun sou sa li tèt li pa fin oke. Misye di kèt, sa k ap pase la? Misye wè moun yo ka touche l, li ka touche moun yo, men moun yo kontinye kriye. Omwen si moun yo pa t kriye ankò, l ta di oke, mwen vivan, donk se petèt se yon fo mouri, donk m pa mouri vre, m vivan. Men, sa k pi mal nan bagay la, se sa k fè m ri, se ke moun yo gen je chèch, yo kontinye ap kriye malgre misye reveye. Wè misye wè yon patnè l k ap kriye anfas li, l kenbe patnè a, li di menm la, patnè a pa okipe misye, yo kontinye ap kriye. Imajine si se ou menm sa t ap pase, kòman w t ap santi w? Men misye pete kriye tou, misye met 2 men nan tèt, misye oblije ap kriye tou paske l di genlè m mouri vre. Paske misye pa konnen èske l mouri, èske l pa mouri, men piske moun y ap kriye, misye di genlè se pa mwen menm, genlè se nanm mwen. Men misye menm kenbe yon zanmi l la, li di men mwen, m la, m anfas ou. Misye gade nan sèkèy la, li wè moun yo toujou kontinye ap gade sèkèy la, moun y ap kriye, sa vle di genlè se mwen k pa wè tèt mwen nan sèkèy la, men m mouri. Misye menm pran yon balèn l eseye nan vizaj li, asireman l santi l. Men misye ap mande, èske se mwen menm ki petèt nan erè la? Misye kanpe anfas li di, Soy yo, soy yo, sa vle di se mwen menm. Misye pa menm okipe l menm. Misye pa okipe l, misye just ba l pase. Sa vle di misye vin kwè ke l mouri. Se petèt se nanm ni k ap pale, men se pa li menm vre, se pa kò l vre. Donk misye sur ke l mouri la. Wè la, tout sa l ap fè la, se kòlè l ap fè paske li wè l mouri. Konprann li pa rann kont se yon prank y ap fè sou li. Donk misye met 2 men nan tèt. Sa k pral pi raz la, se la ou pral wè moun yo tèlman yo je chèch, moun yo pral pran sèkèy la, yo pral deplase avè l. Ebyen la, misye pral santi l mouri nèt. Wè misye menm ri nan pye yon lòt nèg, misye pa okipe l menm. Sa vle di m pa konnen w, m pa wè w, m pa santi w. Sa vle di pou misye la, moun yo pa santi l. Men moun yo je chèch. Ayayay. La a, misye al gade nan sèkèy la pou l wè si l. Li di, no hay nadie, sa vle di pa gen okenn moun. Men, pa bliye, misye yon ti jan sou. L ap di, genlè se mwen k wè pa gen moun, moun yo wè gen moun. Ay, misye p ap janm ka konprann vrèman èske li pa mouri vre. E moun yo pa okipe l, moun yo kontinye ap kriye, y ap gade nan sèkèy la, y ap di konsa, entèl wale vre, entèl wale vre. Donk, misye di, kèt, sanble m mouri. Misye met 2 men nan tèt, l ap kriye. Ou konn sa k fre a? Moun yo menm nan k ap di, anben oke, e si nou fin kriye bagay sa yo, an nou al ak sèkèy la. Moun yo pral leve sèkèy la la, se sa k dwòl la wi. Yo pral leve sèkèy la, yo pral kontinye avèk sèkèy la pou y al antere misye. Bon la misye di bon genlè m mouri nèt. Sa vle di misye non sèlman l te mouri nan prank, enben misye mouri tout bon. Men gade, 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 gade kòman moun yo fè je yo byen chèch pou yo fè aksyon an. Ou konn sa k bal la? Misye wè vrèman yo pral ak sèkèy la, misye di bon, si yo pral ak sèkèy la, genlè m mouri vre. Bon, misye tou lage kò l atè nèt. Ay, misye te mouri yon premye fwa nan prank, enben misye genlè vle mouri yon dezyèm fwa paske misye di genlè m mouri. Misye lage kò l atè, e ta sanble misye menm evanouyi paske misye wè li mouri. Sa vle di misye te prèske mouri yon dezyèm fwa. Enben moun yo wè sa, yo oblije vin rele misye, di se yon prank, se pa vre ou pa mouri vre, men nou se yon prank nou t ap fè. Enben yo vin rele misye, epi misye leve. Donk, m ap imajine kòman misye pase yon moman ki trè difisil nan vi l. Enben misye tèlman renmen sou, yo tou pran misye, yo fè tout sèn nan avè l san l pa konprann ke se te yon prank. Me quedé en la broma que me hicieron a mi brother, pero es que esa broma no la haga, bro. Oiga, mi compa, oiga, casi se caga el susto. Cagao, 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 cagao.